Mwen gen yon fanatik ki ekri m avan e li di Bartender Georges, mwen gen yon tou sèk avèk mwen, mwen pa konnen kisa m fè ankò. Tanpri papa m di madanm pa rele m papa w, m pa t ka papa w. Pow! Kanpe la, kanpe la, vini. Di m Bartender Georges pito. Ah, e vre, a men ka rele m non. Li pa t rele m vre, e pa fanatik mwen. Men sa k pase. Si w se yon moun k ap plede touse san rete, ou gen yon tous ki sèk, m pral fè w fè yon resèt pou kenbe nan frijidè w. Jiskaske li fini ou ka sispann pran li. Kòman li ye? W ap pran kèk moso sitwon. Li kapab vè, li kapab jòn. Pran li. Lave sitwon an avan. Apre, pran kèk grenn lay. Konplete li avèk kèk grenn lay epi dènye bagay la, ale lakay vwazen an fè li ba ou 2 grenn zonyon. Si toutfwa li ba ou li, pran zonyon an, fann li an divès moso, konplete li ansanm avèk lòt engredyan yo. Kite yo la matant. E pa men w ap kale m non. Men dènye bagay la. W ap konplete li ansanm avèk siwo myèl. Bartender Georges, poukisa resèt sa bon menm? Li ede w si w gen flèm, sa yo rele las nan poumon w. Li amelyore lè w ap plede touse sèk. Wi, jan w tande a. Pran yon kiyè sèlman nan maten avan ou dejene, epi yon kiyè nan aswè avan w ale kouche, m vle di aprè lè ou fin soupe. Tanpri souple konsilte avèk doktè w.